fè yon gwo pase sou tè a. Reginald, li fè yon gwo pase sou tè a. Bon, on rentre dans la politique directement. N ap antre nan révocation de Frantz Elbé. E n ap, c'est un, men menm pou mwen, mwen Frantz Elbé lage yon bagay pou l di ke dè 2 zan 8 mwa, vwala, sa se fè, men misye se yon bon kalanbè. Misye se yon bon kamoken. Frantz Elbé se yon bon kalanbè, se yon bon kamoken. C'est un homme que j'ai connu pendant que j'étais sénateur de la République. Et lui, il était le directeur départemental du Sud-Est. Monchè, mesdames et messieurs, misye te fè de travay, misye te trè jovial e misye te trè respectueux, misye te fè djòb li dans le département du Sud-Est. Men être directeur général, monchè, m ap di w mwen menm, nèg tankou m, m t ap demisyone. La ou sòti pa la petite porte, e Frantz Elbé sòti pa la petite porte. Pou m pa di, l al dwat dirèk nan pil fatra, nan doum fatra, nan garbage an. Ekoute, sou 2 zan 8 mwa ke w fè, ou kontribye dans la mort du président de la République, paske Vitelhomme di ke nou t antann nou sou sa. Mais c'est pas moi qui le dis, hein. Je n'ai pas à répondre des questions à la justice. E m repete, aprè Vitelhomme, sa pa vle di ke pawòl bandi a se yon bagay ki ekstrèm, ki bay, paske bandi a gen dwa di, si l vle lage tout moun nan cho, l gen dwa di sa l vle. Men tout sa, se di a c'est un bandit. Donk pawòl li pa vo gran choz. Men kanmenm, lòske w tande misye ap esplike ke anpil nèg te vin bò kote l, ke, e dayè, lè yo t arete misye, se Nenel Cassy ki te rele, avèk André Michel ki te rele pou yo te lage misye, pou yo te lage Vitelhomme. Donk, ekout, donk, les choses sont claires. Donk, bon, men menm pou la venue du nouveau directeur général, Normil Rameau, bref, kisa misye pral fè? Kisa misye ka fè? Si yo bay Ti Jan, Ti Pòl, Ti Pyè, direktè de lapolis, epi yo bay yon nèg ki t al etidye lapolis lan, sosyoloji oubyen ki jan di sa ankò a, tout kriminoloji, tout bagay sa yo. Si yon moun pa gen mwayen adekwat pou yo fè gè a avèk de nèg ki byen ame, si w pa gen elikoptè, si w pa gen de tank ki vrèman de tank, e pa ti salopri sa m wè la yo, e pa ti malpwòpte sa m wè la yo, ke nèg yo bay nèg fè kòb pou yo ka manje, sa yo se ti, e pa tank yo ye. Sa e pa blende yo, sa e ti blende pou pote twoup. Se blende ki pou al depoze sòlda pou sòlda atake de zòn. Nou bezwen de bon tank ke Jean Bertrand Aristide, le président Jean Bertrand Aristide te vann. Li vann tout gwo tank ke nou te genyen yo, tout elikoptè, tout avyon. Paske prezidan Aristide konprann li ta pral wa. E se wa li te bezwen met tèt li. Ou konprann? Ki fè ke li vann tout materyèl lame Dayiti, paske tou senpleman li te di se lame an k ap fè koudeta, koudeta, donk li vann tout bagay yo. Brèf, jodi a nou sòm an difikilte. E si materyèl sa yo te la, se si, se si ke nou ta ka konbat kont gang sa. Bon, Normil parèt la, e m sonje, e m raple m, si je me souviens bien, m p ap fè erè, ke papa Normil te mouri pandan l te direktè depatmantal. Donk, m sonje Normil te chèf, te o pi wo nivo de leta, te direktè, gade m ap pede di depatmantal, te direktè jeneral, epi papa l te mouri, e yo te jwenn papa l mouri nan sitèn dlo dèyè lakay li. Donk mentnan ou tounen a Normil, men misye blan fè sa l vle vre nan peyi misye. Nou tèlman kokorat anndan peyi a. E sa fè m te renmen François Duvalier, m pa pale de Jean Claude. Jean Claude était un bébé, bon m pa menm di yon lach menm paske a 80 000 òm ou gen dèyè ou, ou plen zam, ou se chèf, epi blan parèt li di w pou kouri ale, pou kouri ale, ou lage peyi a. Tout sa k fèt dèyè pa se Jean Claude kouri ale.